Après, le jour même, le matin même, ke kriminèl yo te asasine lachman le président de la République, lapolis la te mete tout ekip d'investigation an branle pou l te ka pran dispozisyon pou retwouve kriminèl sa yo, dilijante ankèt administrativ anndan lapolis la e mande DCPJ pou li deklanche ankèt pa l. Yon dat ki deja ap rete nan listwa peyi a, 7 jiyè 2021, des assaillants rantre kay prezidan an e asasine l. Le lendemain, le jour même, je pourrais dire, lapolis la te bloke pasaj bandi sa yo e nou te bloke yo pandan près de 8 è de tan jiskaske nou monte yon aso sou yo e nou te stope laplipa dantre yo. Enpak asasina sa fè sou peyi a, le monde entier, fè ke lapolis la jwenn kolaborasyon plizyè peyi ki mete a dispozisyon ekip dankèt yo tout mwayen nesesè pou n ka ale, pou n ka rive sou bandi yo le plus vite que possible. E nou sou yon bòn pant, ankèt la trè avanse e nou te gen kowoperasyon Interpol, ke n fè pati de li, la Colombie, Lèzetazini e dòt lòt peyi ki au fur et à mesure ap kontakte nou, swa pou ban n enfòmasyon, swa pou ofri nou kolaborasyon yo. De nivo dankèt, lankèt administrativ o nivo entèn, nou deja, alò o nivo de l'inspection générale de la PNH, nou konvoke kòmandan inite espesyalize ki te responsab sekirite prezidan an. E gen dè dispozisyon ki pran a lankont de sè responsab. Nou gen jiska prezan 4 responsab ke nou mete, lenspeksyon jeneral mete an izolman e 24 lòt ki sou mezi konsèvatwa. Ban m pran yon ti tan pou m eksplike nou sa k pase. Nou fè l deja, men avèk prezantasyon sa a, ki gen plis imaj, n ap retrase sa k pase. Foto sa a, o milye a, t ap sikile sou entènèt la. E, au pur hasard, nou te ka di, tout eleman ki planifye, egzekite asasina a, yo te reyini nan yon otèl Sendomeng. Men aktè yo, gen de moun ki apreyande deja, le doktè Sanon, Solage, ki se youn nan moun ki fè kowòdinasyon avèk la compagnie de sécurité vénézuélienne basée à Miami, a goch, e nou gen yon lòt konpayi, Worldwide Capital Lending Group, se konpayi sa nou kòmanse travay sou li ki ta kolekte kòb pou ke mesye yo kapab egzekite ak kriminèl sa ki te mennen a asasina prezidan an. Kòb nou ka wè li otou de tab la, li a les auteurs intellectuels ki responsab 2 gwoup sa yo, yon gwoup teknik pou rekritman, lòt la pou finansman. E otou de la tab ou ka wè aktè yo. Akote, au fond, il y a le docteur, debout à droite, le responsable de la compagnie de financement, E yonn nan moun ke n ap chèche, se èks senatè John Joël Joseph ki te nan reyinyon sa a. Kòm nou di, se yon reyinyon de planifikasyon asasina prezidan. La a, koneksyon an pi klè. Solage ki te fè kontak avèk CTU pou rekrite premye gwoup de kòmando an Kolonbi, avèk lè de premye de kòmando sa yo ke n kaptire, lòt lan nan operasyon an, e misye pa la ankò. Avèk koneksyon ki genyen konpayi de sekirite a ki plase pou te rekrite moun sa yo. Men responsab la, yon sèten Antonio Intriago Valera, Venezuelyen ki pwopriyetè konpayi CTU an, ki baze Ozetazini, li rantre plizyè fwa an Ayiti pou kapab kòmanse fè mizanplas pou egzekisyon asasina sa. Sa se dezyèm eleman, dezyèm konpayi an ki fè demach, siyen yon kontra avèk le medsen, youn nan otè entelektyèl yo, pou chèche finansman pou li. La a, se tout kontak ki fèt, tan avèk youn nan moun ke nou kòmanse arete, avoka youn nan konpayi sa k ap evolye an Ayiti, e lè diferan aktè, lè yo deplase, kontak yo genyen an Ayiti e aletranje pou yo ka planifye operasyon sa. La se gwoup sa, dènye te genyen yon gwoup de 4 ki te deja an Ayiti, e le 6 jen, nèg yo soti an Repiblik Dominikèn, tout tikè yo te achte, nou retrase l, kat de kredi ki te biyè yo, mesye soti an Kolonbi, yo pase pa Santo Domingo, yo rantre an Ayiti le 6 jen, e depi lò yo an Ayiti pou planifye operasyon yo. E la nou genyen tout mesye kolonbyen yo, jan n konnen l, 3 te stope, 18 lòt sa yo, yo an detansyon, n ap fè odisyon avèk yo pou n kapab retrase kisa yo konnen, ki wòl yo te jwe, pou ke nou kapab retrase, remonte a tout lòt moun ki pa site la a, ki poko nan ankèt la, yo site nan ankèt la, pou n kapab retrase otè entelektyèl yo. Gon patikilarite nan pwofil mesye sa yo, tout nèg sa yo se de ansyen militè de fòs espesyal de la Colombie, yo gen fòmasyon, men tout fòmasyon ke yo gen. Donk se yon bagay ki planifye, yo pran dè ekspè, dè kriminèl ki konn fè travay sa a byen pou yo ka rive a bout de aksyon kriminèl ke yo te vle komèt. La a se de Ayisyen, Ayisyen ameriken, Ayisyen ameriken ke nou deja apreyande. De premye yo, Solage e Vincent. Dè le debi, yo planifye, yo patisipe nan tout operasyon yo, nan rekritman. E la, se de lòt moun ke nou arete, nou twouve lakay yo, e materyèl de pyès a konviksyon ki pwouve ke yo te patisipe, yo te ede d'une façon ou d'une autre, e pou yo kapab fè 7 jiyè a. Materyèl ke nou konfiske lakay moun ke nou arete yo. Gen dispozisyon ki pran pa wo kòmandman PNH la, atravè kòmandan an chèf li, mesye Léon Charles, pou mete lopital santral Polis Nasyonal Dayiti a o sèvis de tout depandan polisye yo ki frape de seyism lan oubyen de siklòn ki sot frape Gran Sid la. Aprè katastwòf sa yo, ki pase nan dat 14 e 16 out 2021 an, genyen plizyè moun nan popilasyon sa a ki touche. Spesyalman gen de polisye, gen fanmi polisye ki touche nan zòn sa yo. Kòmandan an chèf la, mesye Léon Charles, pran desizyon ak tout rès wo kòmandman an pou mete lopital santral la ki sitiye nan Bon Repo disponib pou tout depandan polisye yo e lòt moun k ap travay nan PNH la kòm anplwaye sivil tou. Moun sa yo, y ap genyen, moun sa yo ki sibi gwo sekèl, ki genyen gwo blesi, yo kapab wè avèk lopital Bernard Meuze. Estrikti lopital sa a ap fè priz an chaj pre e pòs operatwa pou lopital santral lapolis la. Answit, Bernard Meuze li menm ap okipe li de swivi operatwa yo. Lopital Bernard Meuze te gen yon patenarya avèk lapolis kote l te pran an chaj tout polisye ki blese. Men, pou koulye a, swit a seyis sa a oubyen avèk siklòn sa a k sot pase a, li pran an chaj tout depandan polisye yo. Sa vle di madanm, pitit, tout moun ke polisye a te deklare ki sou kont li. Li pran an chaj tout moun sa yo. E kèlkeswa polisye ki ta genyen fanmi li ki blese grav, li kapab rantre an kontak avèk lopital Bernard Meuze pou swivi yo. Tout moun ki gen, tout polisye ki gen moun ki sibi politwomatism. Lopital sa a gen yon klinik ekstèn. Li gen yon laboratwa ki ekipe. Li genyen yon kantite de li ki reprezante 160 konsa pou resevwa moun yo. Gen yon pèsonèl miks ki konpoze de polisye e pèsonèl sante piblik ki pral la pou pran swen moun sa yo, ansanm avèk medsen ki ap travay nan Bernard Meuze. Alò, tout polisye enfòme, si yo gen moun ki sibi politwomatism, yo kapab rantre an kontak avèk Bernard Meuze pou fè swivi pou yo kapab jwenn swen ke ka yo merite. PNH kontinye pote asistans li a popilasyon an. Gen don de san ki te fèt, se plizyè polisye CIMO ki te rann yo nan Lakwa Wouj, kote yo t al bay san pou tout viktim ki nan Gran Sid la. E gen dispozisyon ki pran pou elaji kad la, kote pral gen yon kantite lòt polisye ki prale fè don de san pou tout moun ki viktim nan Gran Sid la. Pou èd ki prale nan Gran Sid peyi a. Lapolis mobilize e ranfòse Gran Sid la pa prezans li avèk plizyè inite espesyalize. Prezans polisyè sa a, li gen pou wè avèk eskòt tout èd k ap travèse pou ale nan Gran Sid. Gen èd ki bay a moun ki prale lopital. Gen èd ki pote tou nan debloke wout, kote gen moun ki pran plezi bloke wout, bloke èd, sou pretèks ke yo p ap jwenn. Men non, èd la destine a popilasyon Gran Sid la, tout moun ki nan Gran Sid la gen dispozisyon ki pran avèk otorite ki konpetan pou sa, pou yo kapab distribiye èd sa atravè moun ki reprezante kominote yo. Alò, n ap lanse yon mesaj avèk tout moun ki twouve yo sou trajektwa kote èd sa yo ap pase a. Diyite ou pi gran ke sa ki nan konntenè sa yo. Alò, lèse èd sa a rive a destinasyon. E answit, moun ki plase pou sa va fè swivi pou kapab ede nou jwenn èd sa a. E lapolis ap enfòme tout moun ki ta genyen èd li vle pote nan Gran Sid, wè avèk lapolis. Gen yon biwo ki plase pou sa, se nan biwo pwoteksyon sivil la, gen yon antite lapolis ki la, kote ekip sa a la pou resevwa doleyans tout moun ki vle ale nan Gran Sid. Alò, w ap wè avèk ekip sa a, gen yon nimewo telefòn nou pral bay, e lè sa a, y ap kapab jwenn avèk ou pou pran dispozisyon pou mete ou nan yon konvwa pou veyikil ou a ki genyen èd ki destine a Gran Sid kapab travèse pou rive nan Gran Sid. Nou kapab kontakte CRO atravè tout nimewo nou konnen yo, e answit nou kapab rele nan 48 96 09 37. 48 96 09 37. W ap jwenn moun sa a, w ap pale avè l, se responsab sèvis sa a ki nan lapolis, epi k ap ba ou dè enstriksyon kòman ou kapab rive jwenn yo pou vini avèk konntenè pa ou, pou vini avèk sa ou vle pote nan Gran Sid, pou yo kapab akonpanye w pou l rive an tout sekirite nan Gran Sid. Lapolis pran tout dispozisyon pou ranfòse prezans li sou wout Matisan an. Ankò nou di, lapolis pran tout dispozisyon pou ranfòse prezans li sou wout Matisan an. Toujou gen menas sou wout sa a. Menas la toujou plane sou wout sa a. Tout moun ki gen èd k ap pote, n ap raple nou ankò, nan Gran Sid, lapolis la pou akonpanye nou. Lapolis pran tout dispozisyon pou asire sekirite konvwa yo nan zòn ki a risk yo e pou jiskaske yo rive a destinasyon. Gen moun ki rantre nan negosyasyon avèk dè bandi sou pretèks pou ramne kalm nan zòn sa yo, nan zòn a risk sa yo. PNH ap atire atansyon popilasyon an, bandi sa yo toujou reprezante yon menas ki sou wout sa yo. Menas yo toujou la. Lapolis ap pran tout dispozisyon pou l toujou akonpanye popilasyon an. Lapolis ap pran tout dispozisyon pou toujou akonpanye popilasyon an paske menas yo toujou la. Sou pretèks genyen negosyasyon k ap fèt, an an. Alò, fè je nou klè. Gen yon mesaj trè enpòtan k ap lanse. Mesaj sa a l ap lanse a tout polisye. Tout polisye ki pa gen yon konje detid. E sa fè plis ke 3 mwa ke polisye sa yo ta kite travay yo, san ke materyèl ke lapolis te konfye yo, yo pa retounen l bay lapolis. Materyèl yo te konfye polisye a, se te pou l travay. Imedyatman ou pase yon delè, materyèl sa a l pa pou ou, ou oblije retounen l bay lapolis la. Si w ap bay demisyon, ou bay demisyon. Men w pa ka deplase, answit materyèl lapolis la rete nan men w. Gen desizyon ki pran, yo bay yon delè de 15 jou pou tout polisye sa yo retounen materyèl sa yo ki nan men yo. Si toutfwa ou pa t gen yon konje detid. 15 jou adrese a tout polisye sa yo pou retounen materyèl sa yo nan lojistik PNH la. Pase delè sa a, PNH la ap pibliye non tout polisye sa yo avèk enfòmasyon ki konsène yo. Answit, gen pouswit jidisyè ki pral antame kont tout moun sa yo, menm o nivo entènasyonal.